Alo mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, mezanmi? Hey! M santi m fyè, m avèk yon jwa nan kè m. Nou pa ka konnen poukisa non timoun. Hey, hey! Moun Wanament fè m kontan. I love you so much. Ay, Dios mío. M kontan, m leve avèk yon jwa, avèk yon jwa. Pou pòt sa ki pa ouvè a. Pèp ayisyen, li lè pou n anmase, pou n anmase eskanp figi nou. Pou nou pran destine nou an men. Nou son peyi, menm jan ak tout peyi. Nou son nasyon, menm jan ak tout nasyon. Se nou k pou fè yo respekte nou lè nou rive yon kote. Atravè de jan n ap viv ap fè yo respekte nou. Desizyon sa nou pran, m kanpe dèyè l. Kenbe la mes amours, kenbe, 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 pa lage, kenbe, pa lage. Se pou Dominiken respekte nou, e pa sèl Dominiken, tout lòt nasyon. Poutèt nou fè lonè tèt nou. Selibanè yo mete tèt ansanm, yo mete zam nan men chak jèn gason, chak jèn fanm Ayiti, pou yo tiye menm nou menm nan, pou yo detwi menm nou menm nan, pou peyi nou pa revni anyen. Nou p ap pran sa nan men yo ankò. Aba! Aba lenjistis pou pèp ayisyen. Aba lenjistis pou nou menm nwa. Nou fè lonè tèt nou. Se pou moun Sendomeng respekte nou. Yo tiye frè nou. Yo tiye sè nou. Yo tiye pitit nou. Yo vyole pitit nou. Lòt jou m ap gade kote yon seri ti jèn pran yon ti jèn parèy yo, yo foure l nan pye bwa, yo mare l a yon plastik, yo touye l. Yo pete fyèl li, yo toufe l anndan pye bwa. Wi, kounye a m santi m fyè de Ayiti m nan. M kòmanse fyè de nou timoun, m fyè de nou. M kòmanse fyè de nou. Tout moun ki nan dyaspora yo, se pa alèz yo alèz non. Yo t al nan peyi yo tou wi. Yo t al pase yon ti vakans Ayiti tou wi. Nou t al pase yon ti vakans, al benyen nan bèl lanmè nou, al manje ti pwason boukannen nou Ayiti wi, ti griyo nou, ti marinad nou a pen nou a sòs wi. Nou t ale. Men elas! Li lè li tan pou nou leve kanpe gason vanyan, fanm vanyan. Menm jan a moun Wanament. Tout fwontyè fèmen pòt nou. Mete kle. Si n te ka soude, soude. Nou p ap pran sa nan men Dominiken ankò. Nou pa nan negosye avèk Dominiken ankò. Pa negosye avèk yo ankò. Li lè li tan. M santi m fyè. Yè m wè y ap debake yon kamyon diri Latibonit. Sa se manje lakay. M santi m fyè de sa. M kòmanse fyè, timoun. M kòmanse fyè, m p ap janm regrèt ke m te Ayisyen. Kèlkeswa kote m pase, pyès kote pa ka fè m nyege de Ayiti. Mwen renmen Ayiti anpil, timoun. Men sitiyasyon lavi, sitiyasyon peyi nou fè nou pa ka viv ladan l. Nou oblije n al pran imilyasyon anba men vwazen an. Pou wè kote yon dam mennen yon ti pitit lekòl. Dam nan, pwofesè a depeswade ke pitit la p ap antre lekòl la. Fi a kanpe avèk pitit la nan men l. Yo di al kote Abinader, Abinader pase lòd. Yon papye yo mande. Jiskilè sa va fini pou Ayisyen? Nou pou leve tèt nou, jan nou kenbe a kenbe la. Menm lè nou pa ka manje, menm lè nou mete yon grenn sèl anba lang nou, an nou kenbe la, nou p ap manje manje dominiken ankò. Lòt jou yo touye yon valè nan yon soup. Yo p ap touye nou ankò, yo p ap ba nou maladi pou pete fyèl nou ankò. Nou pa sispèk vire tounen nou malad. Vire tounen nou malad. Nou gen dwa rete konsa w tande kapip nou tonbe n mouri. Manje dominiken. Yo fo laboratwa mezi pou nou menm ti nèg nwa yo wi, tèt mare Ayiti yo wi. Gran manje Ayiti yo met ansanm avè yo pou yo fin avè nou wi. Ankò, polis, e polis ki Ayiti yo. Men nou pa gen figi. Pou nou pa wont pou nou al bay pèp la gaz sou fwontyè a, sa fè wont. Pou pwòp parèy nou, pwòp menm san avè nou. Nou gen menm koulè. Pou Dominiken wè ke n ap ba yo gaz, n ap bay parèy nou gaz pou tèt yo menm. Oh! Ann fè l mache timoun. Sa merite pou l al nan zòrèy polis Ayiti yo. Kanpe dèyè Ariel Henry, fè grimas, fè makak, avè m on bann makak al kanpe nenpòt al rankontre Ariel Henry. Ki moun ki Ariel Henry a? Sa k Ariel Henry a? Ariel Henry yon prezidan l ye? Nou pa t konn al chante ochan konsa pou Jovenel lan? E pandan Jovenel mouri nou wè kisa l te vo wi. Ou pa tout moun ki t ap chante, ki te kontan yo touye Jovenel yo, kote yo? Pi fò mouri, pi fò nan mizè Pòtoprens. Gen k pa ka menm dòmi nan kay yo, gen k pa ka manje, gen k ap pase mati. Ho! Mezanmi kilè n ap leve eskanp figi nou? Bandi yo, bay Ayiti yon chans non. Nou pa wè kisa moun yo ap pase anba men Sendomeng. Nou pa gade, nou pa gade sou rezo a mezanmi. Pou nou wè jan pitit, pitit pèp la ap mouri Sendomeng. Y ap touye yo, toufe yo. Imigrasyon kouri dèyè yo, touye yo, voye nan machin. Yo pran y al fèmen yo kote grangou touye yo. Yo pran pitit nou. Avè yo jwenn 6 timoun ki fèk fèt. San Isidro, tou pre la m te rete. Pitit ayisyen yo ye wi. Touye yo wi, yo tou pran yo depi nan vant yo touye yo, y al lage yo devan San Isidro 6 wi. Si nou te gen leta fò sa ta fè, fò nou ta jwenn jistis wi. Pou manman sa yo ta al plenyen ke pitit yo yo pèdi. Kote manman sa yo ki fè 6 pitit la, kote nou? Nou pa met tèt nou deyò? Pou n rele anmwe? About! M pa renmen pale, men sa fè m mal. Pou jan m wè e pèp sou fwontyè a fè a m kontan. Wi, ba yo piga, moun ki antre k al achte yon bagay, pou ba yo bwa kale. Moun Ayiti sanwont twòp. Moun ki gen eskanp figi yo, kenbe la. Moun ki konn konsekans nou an, kenbe la. Epi lè, ban m di nou ankò. Bò kanal yo, lè kanal yo fini, chache bwa, plante chak bò kanal yo. Pwoteksyon, rasin yo pral pwoteje dlo a, l ap pwoteje nou. Menm lè dlo a ta desann pou l pa fè dega, plante pye bwa, fè jaden, leve figi nou. Aki a en an, aki nan lè sa a, 2025 pou nou gen manje a gogo pou n bay ata Sendomeng manje. Wi, ann kenbe tèt nou wo. Nou p ap desann figi nou ankò devan pèsòn. Se pou tout moun respekte nou. Lè nou rive yon kote pou tout moun respekte nou. Se pou nou fè Sendomeng wont nou. Nou p ap desann tèt nou. Nou p ap ke. Se tèt pou nou ye, pèp ayisyen. Tout moun ki sou fwontyè yo, reziye nou. Mare senti nou. Nou travay. Nou chèche manje pou nou manje lakay nou, nou pa manje fake. Nou pa manje fake manje ankò. Moun ki Sendomeng, si yo te ka sòti Sendomeng, gaye kò nou nan Okap, rete tou pre fwontyè yo, travay. Pou nou ede peyi nou avanse. Pou nou etire peyi a nan eta l ye a, malgre nou, ou pa wè, prezidan an pa t bon. E kounye a, pandan l mouri a, yo wè tout sa l t ap regle. Y ap moutre valè materyèl ki gen k ap gate. Gran manje yo ap manje, yo bliye sa yo mete dife ladan yo. An nou kanpe! An nou kanpe! Nou tout nan dyaspora nou kanpe. An nou mete men ansanm. An di aba! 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 Diskriminasyon! Aba! Imilyasyon anba Dominiken. Wi. Fèmen fwontyè nou. Depi yo ouvè pa yo, fèmen pa nou. Soude l. Soude kadna lan tout kò l. Ba yo yon egzanp. Se yon plezi, mes amours. M fyè de nou. Je t'aime. Ok? Bondye beni nou.